Pa gen pi bèl bagay ki rive w lè w kontre yon moun ou fè foli. Lè w leve le maten li se premye moun ki pou vin di w yon ti. Hey YouTube, kijan nou ye jodi a? Mwen vini ansanm avèk yon lòt diferan videyo pou nou. Menm mwen kòmanse, map di mèsi ansanm avèk chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan. E si w poko fè sa, map mande w pou kapab fè l, nap vrèman apresye sa. Ou kapab follow nou sou Instagram tou, non an se Marckendy Andréina. Ok, so jan mwen di nou nan videyo deja, lwil sa se yon lwil mirak ke li ye. Se yon lwil ki bon pou cheve w, li disponib sou Sephora Organic Oil. Ou kapab ekri nan nimewo sa nou wè kap pase nan ekran pou kapab order lwil pa w lan, ou te mèt te Chili, ou te mèt te Ayiti, ou te mèt te nan, m pa konnen si lòt peyi tankou Guyane oubyen nenpòt lòt peyi, men se li disponib la, but si nou ekri Sephora, l ap kapab ban nou plis esplikasyon èske n ap ka jwenn lwil sa ansanm avèk yon ba pri sèlman. Se yon Ayisyen ki fè l, Ayisyen konnen bon ti resèt pou cheve. Nou kab gade nan foto sa la, cheve l vini pou tout bon. Genyen lòt moun toujou m konnen ki ap sèvi ansanm avèk lwil lan, but m pa genyen pèmisyon pou m ka poste foto moun yo, so m pap poste foto yo. So, ou menm, m pa bezwen poste foto ba ou, tout pa w sa pou ka wè si w ka achte l, ou menm wa eseye l pou tèt pa w. Eseye l pou tèt pa w epi wa ban m nouvèl. Ok. So, li pa tèlman bonè, li 4 è, 4 è nan aprè midi, epi mwen te kouche, epi kon fini mwen leve. Paske mwen menm fason ke mwen ye, mwen dispoze m pou m fè travay. M pa yon moun tankou tout jounen k ap fè travay, fè travay. M pa yon moun tankou ki salòp, but m ka di m se yon moun ki parese nan yon sans. M pa salòp, but m parese. Paske pandan ke chanm mwen gaye an, but ou pa ka di ou wè fatra nan chanm mwen tou. So e sa fè ke mwen di mwen pa yon moun ki salòp. Paske lè w wè tankou moun ap dòmi sou fatra, sa rele salòp. But lè gen bagay ki gaye pou moun nan ranje, moun nan poko ranje l, sa rele yon moun ki parese. So mwen, m gen parès nan mwen, but li 4 è, so m deside pou m kapab al fè netwayaj nan chanm mwen. Epi tou, m deside pou m kapab pataje l ansanm avè nou. Rad sa ki sou mwen an, m mete l akoz m pral fè travay, but li se yon rad ki gate. Jan nou ka wè, nou wè jan zip lan ye, li se yon rad ki gate ke li ye. So, m pral montre nou chanm nan pou m montre nou kisa ki gaye nan chanm nan. Epi tou, m pral fè netwayaj. Nou konnen deja mwen nan yon lòt kay. Si nou bezwen house tour lan, m ap fè house tour lan pou nou. Yon lòt kote ke nou ye, but se toujou menm mèb yo nou gen, menm bagay yo, but so, m ap montre nou chanm nan anvan ke mwen netwaye l, epi kou m fini m ap netwaye l, epi pou m montre nou lè ke mwen fini kijan chanm nan look. Ok? Twal sa n ap gade atè an la, se yon twal nou mete tankou lè n ap sot benyen pou nou ka pa bagay pye nou. Sa fè m pa achte yon ti kapèt mete atè a, e paske ti kapèt yo pran plis tan pou yo sèch. M pa vle anndan gen move sant, e sa fè se yon twal nou itilize pito. Bagay sa a ke m pral lave, m pral lave bagay sa a. Si m pa tèlman, e pa tankou m gen anpil travay pou m fè, but m gen travay pou m fè. So, m pral fè travay. Premye sa ke mwen pral fè. Ouvè bann pakèt sa yo an, paske pakèt sa yo a se yon pakèt bann bagay mwen te order sou Amazon. Prens, paske nou konnen lè timoun ap grandi, gon pakèt bann rad ki pa bon pou li ankò. So, mwen order de twa rad pou li sou Amazon, paske m wè Amazon gen bèl rad pou timoun. Gon pakèt bann rad tou, lotrejou m te retire pou li, m pral montre nou rad yo talè. Gon pakèt bann rad, rad yo gen nan yo ki nèf, gen nan yo l pa janm mete ditou ditou. Rad sa yo a yo la, m mete yo nan garaj. So, m pral ouvè pakèt yo pou mwen ka montre nou bèl ti rad ke mwen achte pou Prince. Swiv videyo a ansanm avè m. E nou konn konbyen kòb m achte ti rad sa yo, m bay montre nou. Ti rad sa yo an, m achte yo a 7 dola. M achte yo a 7 dola sou Amazon. M te jwenn yo nan sale, m achte ti rad sa yo pou li. But m achte size timoun 3 zan, 4 an. M pa pran tankou size li. Pou m montre nou kòman ti rad yo fèt. Vrèman bèl. Nou wè? Vrèman bèl. Nou wè ti chemiz lan? Men ti chemiz lan. Men ti pantalon. Men ti chemiz sa tire kou pantalon l. Epi tou li gen yon ti kravat pou l ka mete nan kou l. A sèlman 7 dola mwen achte l. E sa fè, jan mwen di nou deja, mwen se yon moun ki renmen piyay, m toujou ap gade, m pa yon moun tankou ki achte rad lè m gen bezwen. M achte rad nenpòt lè, so e sa fè m fasil jwenn rad ki nan sale. Men yon ti rad ankò, nou wè. Ok, se pa ke tout sa ke m achte pou mwen se bagay ki nan sale yo ye non, but ti bagay sa yo an, m achte yo paske m jwenn yo nan sale, but se pa paske li tèlman nesesè pou li, paske pou nan epòk sa, m pa tèlman ale avèk Prince. M ka di m se yon moun ki pa renmen soti ansanm avèk Prince, m pa tankou tèlman soti ansanm avè l. E lè pou l soti, pou tankou pou l ale nan pak, rad sa yo a twò sofistike pou l ale nan pak antanke yon timoun pou l kapab jwe. But rad sa yo a se paske m te jwenn yo nan sale ki fè mwen achte l pou li. But se pa paske tankou stil rad sa yo a nesesè. Si nou, m panse m ka mete link lan nan kòmantè lan pou nou, pou si toutfwa nou ta enterese achte l pou pitit nou, nou kapab order yo sou Amazon. Ok, so pou rad ke mwen achte ki kapab ale nan pak, rad ki yon jan ki relax pou timoun nan kapab jwe, men ki rad ke yo ye, se rad sa yo an. Jan m di deja, m achte size yo gwo, m achte, m kwè sa se pou nenpòt timoun 3 zan, 3 zan, 4 an, se size sa yo ke mwen achte. Men kòman pantalon an fèt, men se ti konplè sèlman ke mwen achte. Men yo. M gen rad toujou ki gen pou vini, but se sa yo ki vini, se sa yo ke m montre nou. Sa reyèlman bèl, nou wè. Sa reyèlman bèl, se yon ti chemiz avèk yon ti pantalon. Pantalon an gen ti chire devan. Men sa yo reyèlman bèl. Sa yo se ti bagay pou ka mete pandan lakay la. Se tout sa m achte yo nèt se konplè. Men pantalon ansanm avèk mayo an, se ti bagay pou ka mete pandan lakay la. M gen rad m achte pou li k ap vini jis nan mwa out. Men ni, nou wè, sa gen yon ti kouwòn devan, m renmen ti kouwòn nan, akoz non l se Prince, so m achte ti rad ki... Dakò man! Bon travay! M achte ti rad ki gen ti kouwòn devan pou li, ansanm avèk tout ti pantalon. Pou bagay sa a, se, m pa ouvè tout rad yo pou m montre nou, paske sinon videyo a ap long, bi videyo a pa t pou sa, bi videyo a pa t pou sa. Nou wè, li gen rad atè a toujou, but m pral montre nou 2 rad ki prefere m. M pral montre nou, non, 3 bagay ki prefere m, fòk m montre nou. Sa a se yon ti, sa a se yon ti slip m achte pou li, se premye ti slip li. Se premye ti slip li sa ap ye, nou wè, sa make 2 a 3 zan. M achte ti slip yo pou li. Men ti slip yo. M bezwen wè ti gason m nan ansanm avèk slip. Paske jèn jan m genyen, jèn jan pa ka pa nan mete slip. Men kòman ti slip yo fèt, nou wè? Li vrèman cute, pa vre? Men ti slip yo. Men ti slip li. Ok, so, lòt bagay ankò, m renmen ti bagay sa paske li se yon ti pantalon jean ansanm avèk yon mayo. Men pantalon an, sa se yon ti pantalon jean. Epi tou, sa se ti mayo an. So, m renmen sa anpil, m renmen jan ti konplè sa fèt. Paske bagay jèn jan nèt k ap regle la. Apre sa, sa m renmen, m pa konnen ki sa k pase m, m renmen bagay ki a kawo. M renmen bagay ki a kawo anpil. Tankou sa, m renmen jan koulè yo varye an. Men pantalon an, epi tou men ti, men chemiz lan. M renmen, m renmen l anpil. M renmen jan li, yo marye de koulè sa yo an anpil. So, se dènye bagay ke, oh non, ban m montre nou yon bagay ke Princess Lynn achte pou li. Ti rad sa a, se Princess Lynn ki achte l pou li. Ti rad sa a vrèman bèl. Men ni. Men kòsaj lan. Kòsaj lan ansanm avèk tout ti kravat li. Epi men pantalon an. Nou wè? Li vrèman bèl. Epi li gen yon ti sentiwon blan tou pou l ka mete nan senti l. So li vrèman bèl. M renmen, m renmen tout rad yo. Se vrèman yon bon acha ke mwen fè. So kounye a la, ann travèse nan netwayaj lan. Premye sa m ap fè, m ap ranmase rad yo pou mwen mete yo pami rad sal akoz m pa sèvi ansanm avèk yon rad mwen fèk achte pou mwen mete sou yon timoun san ke li pa lave. Toujou kenbe souri, toujou rete ravi, paske nou se manman lavi. Chak moun k ap viv te soti nan vant yon fanm. Mwayen ekonomik nou ka pa menm, nou ka pa gen menm rèv, men nou gen yon pwen komen, nou se fanm, e n sipoze fyè de sa. Sa ki nan menm la, se yon klowòs ke li ye, sa m ap fè ansanm avè l, mwen pral netwaye kote ke nou benyen an. Kote nou benyen an pa tèlman gen anpil bagay pou ka netwaye akoz chak lè n ap benyen nou toujou clean ni. But lè m ap clean ni, tankou yon clean an jeneral, mwen toujou just voye klowòks ladan akoz m just bezwen dezenfekte l. Sa m ap fè kounye a an dènye pozisyon se ranje rad sa yo a nan yon sachè pou mwen kapab mete yo nan garaj lan lè m gen tan pou m kapab al ba yo nan donasyon. Jan nou ka gade, nou ka wè rad sa yo ansanm avèk tout etikèt sou yo, sa vle di se rad ke li poko mete. Ti bagay sa, li prefere m anpil, m renmen l anpil, but domaj li pa bon pou li. So, li gen yon pakèt bann rad, tankou rad li mete yon sèl fwa epi li just, timoun grandi vrèman rapid, tankou ti pantalon sa, li pa mete l anpil fwa epi pantalon an just twò piti pou li. Nou konnen nou se fanm, apre Bondye nou la. Pwoblèm pase, siklòn gwonde, men nou toujou kanpe. Nou konnen nou se fanm, nou konnen nou gen fyèl. Nou lite ak pwoblèm, nou lite ak lavi, men nou. Kounye a mwen fin fè netwayaj lan, an nou gade ansanm. Nou ka konstate deja sa se kote pou ka bwose dan. Ti bagay sa n ap gade la, se yon bagay mete likid ladan pou ka lave men. Epi sa se yon bagay pou ka mete savon, bwòs dan ansanm avèk pat. Sa ke mwen renmen nan sèt sa ke m achte an, se ke li menm koulè ansanm avèk lavabo an. Paske jan nou ka ap gade devan an la, nou wè jan devan an la fèt avèk yon bwa ki ta vle krèm. Lè nou ap gade l tou, li fèt ansanm avèk menm sans bwa a, se tankou pa gen okenn diferans. Tankou wè se egzakteman menm bagay lan li ye, se tankou jan m avanse l devan la pou nou ka wè pi byen, nou ka wè tankou pa gen diferans. Li blan ansanm avèk yon koulè bwa, menm jan ansanm avèk lavabo an. Pou jodi an, se pa t tankou yon gran netwayaj paske sa se bagay m fè nan chanm mwen toulèjou, but pa kont toulèjou, kwafez mwen pa fasil genyen bagay sou li paske mwen se yon moun ki renmen chanm mwen senp, m renmen tankou pou chanm mwen, tankou se yon chanm otèl, tankou pou l just genyen bagay yo, tout bagay nan plas yo, se pou sa tiwè yo la. Tout bagay anndan tiwa, but pafwa mwen konn neglije lè tankou m prese m ka just pran bagay la m lage l la sou kwafez lan, but pa kont m pa yon moun ki renmen mete ni krèm ni pafen sou tèt kwafez mwen. Gen moun ki fè l, sa se preferans moun nan but mwen menm m pa konsa. So sa se ti netwayaj ke mwen te fè, se pa tankou yon gwo netwayaj jan tankou yon moun ka leve li netwaye tout kay li, se pa sa ke mwen t ap fè, se jis chanm mwen ke mwen t ap netwaye epi m pataje sa ansanm avè nou. M ap di mèsi ansanm avè chak grenn moun k ap gade videyo sa. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl la, follow nou sou Instagram non an se Marckendy Andréna, n ap vrèman apresye sa. Epi tou pa neglije pou w ekri Safe Organic Oil pou kapab order lwil paw lan, non l sou Instagram se Safe Organic Oil. Bye guys!